Pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, pas. Ebyen, se te yon plezi. Ebyen, ok. Pataje, pas. Ala pastè jènjan, papa. Sa, mwen renmen djòb pastè a vre, mesye. Hey! M pral manje sa. Ou gon pitit li pa menm sanble avèw, ou konprann sa pastè l sanble, wi m konn pale de sa, men sa pa baw dwa pou jan w ye avèm nan la. Pas. Hélène, e pa bon soup ou. L ap fè anndan legliz sa. M wè lè Lesentespri pran n, kòman l manifeste, m vin oblije kwè nan li menm. E ou pa bezwen okipe w. Wè madanm ou, l ap jwenn yon solisyon kanmenm. Ou met 3 nan ti chanm nan, Sentespri kontan. Pas! Kouman w ye? Ay, pa mwen, pa mwen. M te gentan t ap swiv ou anlè a, m gentan konnen w, m pare pou w la. Ou pa konn ki manti m bay pou m vin la non. Oh, oh, pas, pa gen pale anpil. Ann ale, vin anba ti laj ale. Ann antre. M santi m vrèman nève, m fache. E pa manti non. Paske ou pa ka gen, ou gen randevou avè m e jis nan klinik la pou m al chache w, pou m al jwenn ou. Cheri, ou konn m ap travay. Kounya la, ou pa ka di m ou konn ap travay, m gen pwoblèm sa ansanm avè w. Cheri, ou konn m ap travay. M gen tout moun sa yo sou kont mwen, cheri. Bon, pa ka fache pou sa, cheri. Pastè Lan se yon pastè li ye, pa vre se yon gason li ye. Se ou menm ki pou rele l. Cheri, m pa gen tan, cheri, ou konnen m gen anpil moun tou. L ap wè foto fi sou pwofil mwen. Li gen dwa panse ke fanm ka bon, men dèlè ou konnen pastè sa yo kiyès yo ye. Madanm li ka fache. M ap plede rele pastè a, m pa ka jwenn li. M oblije kite mesaj pou li. Degaje w pran telefòn nan nan men m, kite yon mesaj pou li pa di m. Cheri, m gon pakèt kliyan, m gon pakèt kliyan cheri. Se kòb n ap fè se vre, nou bezwen timoun nan se vre, men malerezman li gon lòt pwoblèm cheri. Li pa yon kòb sa mwen menm, e pitit mwen m bezwen. Wi, m konnen w bezwen pitit la, m konnen nou, mwen menm m gen bezwen pitit la tou cheri. Men li gon bagay tou cheri, m pa ka gen tout pasyans sa yo la cheri pou m kite l bagay sa. M di w m ap rele l, m rele l, li okipe, ou konprann, li okipe. Talè, talè, talè. Ou plis renmen kliyan yo ke mwen menm. Non cheri, bon konnen m renmen w cheri. Poukisa Se w la menm k ap plede vin lakay la vin anmède m kilè Non, pa okipe sa cheri. Se afè, an nou jere afè pa nou cheri, pa nan afè sè a. Degaje w, si w pa ka jwenn li, kite yon mesaj pou li. Non cheri, pa gen pwoblèm, n ap jere sa. M ap ba w telefòn nan, m ap ba w telefòn nan. Kite yon mesaj, rele l, depi w pa ka jwenn li, kite yon mesaj pou pastè. Ou menm ankò vini w ap di m konsa w pastè a bon. Imajine w yon pastè k ap ki bon konsa. Non, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm, ban m voye yon mesaj pou li. Bon priyè k genyen men Bon mesaj bay pastè a, kounye a lè w fin voye mesaj la si w wè w pa jwenn li, rele l nan telefòn, degaje w. Bon, ban m voye yon mesaj vokal pito. Pastè Lang, se se Alcius. Monchè, m ap di w, madanm mwen mete m cho la, mete m cho, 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 cho. Li di m konsa se neglijan m ap fè. Bon, m te eseye rele w, m pa t ka jwenn ou, m kite mesaj lan pou ou. Monchè, bagay yo la tèlman egzajere nan menm la monchè, m pa konnen. Ou wè lè w jwenn mesaj lan, eseye rele m. Paske m bloke la avèk madanm mwen la, se yon pwoblèm li ye. Ou konprann? Se yon pwoblèm li ye, paske madanm mwen cho nan kò m la, cho nan kò m pou li menm li panse neglijan. M konnen m okipe se vre pou travay mwen bay sa yo, m pa gen tan se vre, men malèzman n ap fè yon estrateji pou m wè si lè w wè mesaj lan, fè yon fason rele m silvouplè, fè yon fason rele m paske m pa gen tan se vre. Ban m di w yon bagay. Tande, ban m di w yon bagay. Madanm mwen chè, ban m di w yon bagay cheri. Tande, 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 ban m pale pastè. Sa w ap di a la pa enterese m. Sè m nan, se yon lòt bagay li ye cheri. Ann jere afè sè a yon lòt bagay, ann jere sa. Talè, bon, ou fè m ap bay. Bonswa pastè Lang, kòman w ye? Se madan Alcius. Silvouplè pastè paske m bezwen enpòtan. Lè w jwenn mesaj sa a, swa w rele m oubyen ou voye mesaj pou mwen. Men, malgre m konn adrès la vrèman m pa ka parèt sou yo konsa paske gen anpil moun. M konnen biwo toujou okipe legliz la. M pa, mwen menm, m pa rete lòt bò a, vini m vini, se sa m bezwen an. Mwen menm, m gentan di w on pitit m bezwen. Paske m tande ou bay pitit anpil. Mwen menm, pastè, m santi m pa ka rete ankò. Tanpri, lè w jwenn mesaj la, rele m. Silvouplè. Epi, di l, di l konsa, ban m di w yon bagay, di l konsa, se pa yon tifi yon ti gason m bezwen, yonn nan yo a m bezwen. Se pa yon tifi, se yon ti gason m ap bezwen. Ou toujou ap ranse. Ah monchè, an bon m bezwen yon timoun monchè, si l pa ban m yon tifi, l a ban m yon ti gason. Ann ale, si m pa al dekole w andan sa la, ou pa t ap janm fini. Ann ale cheri, ann ale, ou pa m pa goumen menn. Wi, se kiyès? Bonswa. Bonswa. Wi, silteplè m kapab wè Pastè Lang? Pastè Lang pa la non, se kiyès? Mwen se madanm ni. Kijan m ka ede w? Ah, ok. Mari m la, m pral rele l. Cheri? Cheri? Ok, kòm m gentan rive kote an, so m ap rele w ankò. Silvouplè, nou mèt chita. Wi, ebyen, kijan m ka ede nou silvouplè? M pa konn si w te gentan di madanm nan tout bagay? Non bebe, m potko di l anyen. Bon, nou vini la a paske m gen yon dam m konn pale ansanm avè l ki te konnen m depi lontan byenke mwen m pa t konnen l. M t ap pale avè l, m t ap eksplike l ki pwoblèm ke madanm mwen ap andire, k ap pede kriye, ki pa ka fè pitit. Epi nou te pale nou de yon pastè lang. Epi li te ba nou adrès la, li te ba nou nimewo an tou. Bon, nan prese, nou pa t gentan rele, ki fè ke nou jis vini la, pou nou te kapab jwenn avèk pastè a. Oh, ebyen antouka, pas pa la non. Men n ap oblije rele pou nou fè yon lòt apwentman. Anvan nou rele pou nou fè apwentman an, m gentan konnen ke pas ap pral mande nou papye medikal. Papye medikal? Cheri. Papye medikal pou kisa menm? Ah. Sa pou yo fè papye medikal la cheri? Isit la se lopital? M pa sanble a lopital non mwen. Ebyen antouka se pas ki pou eksplike nou plis tande. Ban m ba nou yon business card, na va rele li lè fini na fè aplikasyon apwentman avèk li. Lè fini l ap eksplike nou de lòt bagay ke n ap bezwen fè anvan nou ka vini kote li dakò? Ok madam, mèsi anpil pou tan w, so n ap rele demen sa va? Ah men wi baby. Ok anpil anpil bokou madam, so. Mèsi anpil madam. Ebyen Bondye beni nou. Ok madam, mèsi ou menm tou. Oh papi, ou sot bay pitit la jarèt la, m santi l kontan wi. Papi? E pastè m ye wi, ki papi w di m la? Rete tande 4. Papi, sa w gen la? Oh, ou vle m al pran sèvyèt pou ou? M pral fè yon ti benyen la. M pral pran ti sèvyèt pou ou pou m ka siye w. Gade, gade nan ki eta w mete m, gad kòman m swe. Ou konprann? M pa nan bagay la. Ou konprann? Ou mèt al nan bathroom nan epi talè m ap vin jwenn ou. Pitit lan, m santi l t ap sakaje wi la. Ah, l kontan. Ay, enben ok, papi. M pral pran ti Ou rele m papi ankò? Ah bon. Gad kòman m alèz sou kabann nan. Bon e si mari w vini la, sa m a fè? Ki koze mari sa w ap pale la? Se pa w li ye w ap pale de mari. Men mari nou jwèt la la. Enben ale non. Enben ok. Ok. Gad kòman m swe mesye. M sot byen travay. Bon, Bèl Etwal, e pa chak kote m fè m wè w pitit. Enben, sè Mimi, genlè kot tout kote nou fè, pou tout kote mwen fè w toujou la tou, e sa k fè nou toujou rankontre. So sa k pase w avèk mari w menm? A, sè Mimi, bagay mwen menm avèk bèl mwayen sa a, s on pwoblèm li ye. Tout sa m fè pou m wè si bèl mwayen te kapab chanje, l pa vle chanje. Bon, m ap eseye wè si m a pase men sou bagay lan pou m amelyore l. But, frè bèl mwayen li menm, li pa vle kite sa. Machè, se nan store an m sòti la. M dèyè yon valiz, m poko ka jwenn valiz lan. Oh. Bon, sè Mimi, ou pa monte pi wo an pou wè si w te ka. Ah, m al fin ta m fatige epi demen si Dye vle m pral travay. Ou konnen tout tan nou rankontre m pa janm ba w zen. M te kwè fanm ki rele Lèlèn nan al bay madan Pas tripotay, madan Pas vin jous lakay mwen, vin fè m esplikasyon? Ki sa w di m la, sè Mimi? Oh oh! Fò vin lakay ou menm vin fè w esplikasyon? Wi. Oh! Oh oh! Ah m pa kache di w sa. M rankontre avèk Lèlèn. Franchman m manke pèse lang ni. Ah ah! Sè Mimi e pa pèse sèlman pou te pèse lang ni. E pou, gade sè Mimi, m ale devan bouch travay li an mwen menm. M mache ak 2 beki pou manzè. M di next time m rankontre ansanm avèk li ankò, m ap kase 2 pye l, 2 beki sa yo e pou li l ap ye. E 2 beki sa yo e 2 bon zanmi li ap ye. Men ala fanm lang long papa oh! Fi an pa konnen kisa yo konn fè moun lè ke ap rakonte koze k pa pou yo. Li bliye, li genlè pa konnen. Dan li pi rèd pase sèpan. Epi lè m wè fi an legliz lan, m konprann se yon moun serye l te ye wi. Vire tounen nou pral nan reyinyon kay sè Michèl avèk sè Nèlann, li toujou la pran pòz li pa ka kase ze, epoutan madanm nan kont kò l wi. Ou wè chou Lèlèn ki te rankontre ansanm avèk li, ou wè m te manke pèse lang li, ou wè fwa sa, m ap fout tou pèse lang li. Li p ap demerite, li p ap demerite menm, paske sa l te fè l nan travay lè l te piti, li jwenn li ankò. Oh oh! Ou pa wè? Li pa reponn telefòn nan. Wi, Lang, ban m di w yon ti bagay. Jodi a m pa fè manje non. Kote w ye, an mèt ou pase ou chache yon bagay pou manje kay yonn nan fanm ou yo, oubyen lakay manman w, m pa t fè manje jodi a. M ap pede rele w, si w rele w, ou pa janm pran telefòn nan. Sa vle di w okipe. Kote w ye an, make sure ou manje, ok? E mesaj sa sèlman m te genyen pou ou. Bye. Tout lasent jounen, kounye a l pa gen tan pou l chita. M fin manje la. Kisa pou m fè? M ap mete l anba fou an, parese an. E bòn li genyen, tchoul. Lè l vini, pral bezwen men ki pou fè manje pou li. Men ki pou fè manje pou li. Mete l la. Si m sonje, m a jete l nenpòt lòt lè. Lasent jounen, fanm sou fanm. Papa chita nan kay, tout lasent jounen ap bay moun pwoblèm. M fin lave ti grimas sa yo. Fo pastè. Nèg yo tèlman vòlè, yo vòlè plis ke gouvènman. Tout jounen sou pale anpil, yo vòlè dim nan. Pastè lang la, l ap kouche fidèl yo. Li di Bondye itilize l an pou l ansent fidèl yo. Mimi menm an, tout lasent jounen l cho. Se kay pastè lang, li vle pase repo. Bèl mwayen pral vin pou ou, an, pou l fè w ret an repo. Pa bliye, ou pa nan mache pou repo. W ap ri, yon lòt jou ka kriye. Si w fè mal, w ap rekòlte mal. Si w fè byen, w ap rekòlte byen. Bondye p ap dòmi, se kòd long ke li ba nou. Tout sa w fè, w ap peye l. Sou tè sa, w ap peye l. Fo pastè k ap kouche medam yo. Fo pastè k ap vòlè ladim nan. Fo pastè, yeah. Fo pastè, yeah. Fo pastè k ap kouche medam yo, yo. Fo pastè k ap vòlè ladim yo, yo. Fo pastè, yeah. Fo pastè. Yo cheri, vin nou pale men, kote w pral la? M pral nan legliz rèd rèd la, ou konnen legliz pastè Lang lan e li m renmen, lage m. Kounye a depi lè pas legliz pastè Lang sa fonde pa gen nèg ki gen madanm. Nou konnen bagay fo pwofèt sa yo Bondye pa vle l avè nou. Mezanmi sa son istwa reyèl, al gade l sou youtube rèd rèd lang de bèf production. Nap wè sa pastè Lang ap fè fidèl yo. Fè respè w Mimi, Beline. Bèl Etwal, Bèl Mwayen, Kam, Miyou, Nanou, Lèlèn, Kevin, Spòky, Chyen, Izayi, Izrèvye, Rache, Bèl Mwayen, fè respè nou avèk Pastè Lang. Don Lova, 868. Bebe, pa bliye, Alsiyis ap vin pou ou tande. Bob, manadjè pa m, respè pou ou.